Hello hello mes amours m swete nou anfòm yon gwo kout chapo pou tout fanatik Keyla zen sou zen yo paske m wè nou kòmanse fè travay la malgre chanèl la te fè anpil tan kanpe pandan m rebalanse la m kòmanse jwenn anpil pataj anpil moun ap dekouvri chanèl la ou menm ki nouvo sou chanèl sa pa bliye abòne aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout a chak fwa n lage yon nouvo videyo pou ka youn nan premye moun ki jwenn notifikasyon an ebyen nou pap kanpe nap rantre nan ti tèt zen an. Yeah guys, jan nap gade la, se kanal la. Se kanal la nap gade la. Sa se wout la, se wout la yo te fè yon pon. Avan yo te kòmanse kanal la, yo te fè pon sa, yo oblije mete yo oblije mete sab sou kote l pou pèmèt ke li fè wotè pou machin pase. Sa se pon, sa se sou kote pon an. Sa se sou kote pon an nap gade la, epi sa se kanal la nap gade anba. Tout sa se pon an, sa se pon an. Sa se pon an nap gade la, sa se lè nou pran l de lwen, nap gade pon an. Se la machin pase, machin, moto, se la yo pase. An atandan yo fè bon wout la. Nou konnen yo bezwen, yo bezwen espas. An atandan yo fè sa, pou pèmèt ke moto, machin ka pase sou li. Se jan n ap swiv la la. Jan n ap swiv la la, sa se anndan kanal la. Kounye a n ap desann. N ap desann kounye a pou n al anba. Pou n al anba. Sa se kanal la. Bon mezanmi, moun yo fè anpil travay wi. Epi m wè anpil moun sou Facebook ap di, o kilè kanal sa ap fini, kilè kanal sa ap fini. San yo pa rann kont ki valè travay ki genyen. Jan n ap gade tout longè a la, sa se kanal la, n ap desann la. Se desann n ap desann. Sa se kanal la. Sa se kanal la. De bò yo gen blòk ki poze epi yo gentan simante. Yo gentan simante nan mitan. Sa vle di anpil travay ki fèt. N ap desann. N ap desann. Gen travay wi, pandan moun yo ap ranse sou Facebook, epi tou bòs yo menm ap travay. M renmen sa. Sa se anndan kanal la. Sa se kote nou gentan pase wi. Sa se kote nou gentan pase deja. Sa se vire m vire kamera. N ap gade pa anlè. Sa e pa anlè. Sa se tout kote nou gentan pase pou nou ka wè l byen. Sa se tout kote. Nou wè ki valè travay k ap fèt? Nou wè ki valè travay k ap fèt e sa mwen renmen an. Pèp la ap pale epi yo menm y ap travay. N ap kontinye. N ap desann. Tout sa yo se anndan kanal la. Tout sa yo se travay. E pa ti travay piti non. Lè w ap imajine w tout travay sa yo se alamen, se pa yon machin k ap fè yo. Tout de bò sa yo se blòk ki poze. Blòk ki poze nan tou de bò sa yo. E n ap gade la. Blòk ki poze nan tou de bò yo. N ap desann. N ap desann. La, nou prèske rive nan entèseksyon. Entèseksyon sa a, se la pou yo diminye dlo a. Lè dlo a fò, nou ap wè li pi laj. N ap wè li yon ti jan pi laj ke lòt espas la. Sa se, kòman m te ka di sa? Sa se sitèn nan. Sa se sitèn nan pou yo ka diminye dlo a lè l fò. Ya, sa se li n ap gade la. Sitèn nan, kote pou yo kontwole dlo a. Lè dlo a vini, kote pou yo kontwole l. N ap wè li yon ti jan pi laj ke kanal la. Sa se kanal la. Sa se kanal la ap gade la. Sa se sitèn nan. Sa se sitèn nan, n ap wè l yon jan pi laj. Si nou ka rele l yon basen. Ya, nou ka rele l yon basen. Si nou pa vle di sitèn, nou ka di yon basen. E li n ap gade la. Nèg yo travay, wi, nèg yo travay. Gen travay ki fèt atè a la. Anpil travay. Anpil travay fèt atè a la. Jan n ap gade la, sa se sitèn nan. Li long epi li laj. Sa se sitèn nan n ap gade la. Jodi a, mesye yo ap travay, bòs yo ap travay nan tèt kanal la. Jodi a, e nan tèt kanal la bòs yo ap travay. Ya, sa se la bòs yo ap travay jodi a. Sa e nan tèt kanal la. Kote nou wè bòs yo la, se nan tèt kanal la yo ye la. Se tèt kanal la manman penba. Manman penba e nan tèt kanal la li ye. Kounye a, tout sa n ap gade la, e tèt kanal la. Tout sa, gwo espas la, e sa n ap gade a, se basen an, jan m sot di nou an. Sa e lè nou pran l de lwen. Talè a nou t ap gade anndan, anndan basen an. Sa se la bòs yo ye. Se la bòs yo ye jodi a. Nan tèt kanal la. Anpil travay, wi. Anpil travay, anpil fè pèdi lavi yo nan tèt kanal la. N ap gade byen. Ya. Anpil travay. M poko janm wè pèp ayisyen detèmine nan yon travay konsa. Bagay yo anpil nan men yo, men ni jodi a e nan tèt kanal la bòs yo ye. Se tèt kanal la ki plis pwoblèm nan paske li gen plizyè bagay pou yo ajoute ladan l. Ya, jan n ap gade a la, sa se tèt kanal la, bòs yo ladan l. N ap di yon gran mèsi a tout zanmi ki t ap swiv ti bout dokimantè sa. N ap retwouve ankò nan yon lòt videyo yon lòt fwa. Bye bye!